Kafou Fèy, Savann Pistach. N ap kòmanse a pwòpte a pou moun tounen lakay yo. Paske moun yo ap viv nan abri, gen moun e kay devan pòt kay moun li tounen, pou l al fè ladesant. Jounen jodi a, sa vrèman touche m. Bon, nou pa bezwen tounen sou lepase pou n ap pale de bagay arestasyon ki koz blòk la kraze. Sa k fèt, li fèt deja. E an nou met tèt nou ansanm jan nou te kòmanse an, epi pou nou wè kijan tout moun ki deyò te ka tounen vin pwòpte lakay yo. E n ap tou pwofite pou nou mande ONG yo pou yo vini, pou yo vin mete pwojè nan zòn nan pou nou wè kijan nou te ka avanse, kòmsi fè reparasyon, kèlke reparasyon, paske zòn nan vrèman kraze. Zòn nan vrèman kraze, sa pi rèd ke 12 janvye. E nou kòmanse nan Karedad, jan m di nou an, e n ap pran Savann Pistach pou n rive Kafou Fèy, epi pou nou desann Maglonbwaz pou n fè Bò Stad, epi pou n fè Kamo, ba petchoz. E jan m di nou an, m pa ka fè l san nou. M pa ka fè l san nou. Popilasyon an, sa k gen bale vin a bale, sa k gen pèl, bourèt, vini avè l. Pase tout semèn nan se pwòpte k ap fèt pou n wè kijan n te ka fè zòn nan reviv. Mèsi. Ezekyèl gen yon mesaj pou popilasyon ki Kafou. E mesaj la se tounen, se tounen pou n vin pwòpte lakay nou, epi pou nou vin viv. Ki garanti moun sa yo genyen? Garanti an se ki sa l ye? Se ke yo p ap kouri ankò. Yo p ap kouri ankò. E se batay ki te genyen ant polisye e nèg Gran Ravin. Donk nou konnen nan gè toujou gen sa. E m pa ka fè l a gwo ponyèt kòmsi si lapolis pa ka fè l, m pa kwè se Ezekyèl k ap ka fè l. Paske se dyalòg bagay la ye, se pale avèk lapli, nèg Gran Ravin, nèg Vilaj de Dye, epi pou n di bay pèp la yon ti chans. Èske ou deja chita pale avè yo, piske nèg sa yo gentan pran plizyè tèritwa, èske y ap dakò bay tèritwa yo konsa? Yè m fè sa ansanm ak Ti Lapli, m di Ti Lapli popilasyon an bezwen vin pwòpte lakay yo pou yo tounen, e li k ban m garanti, li di m Ezekyèl zòn nan e zòn ou li ye, fè popilasyon vin pwòpte pou yo ka retounen lakay yo. M pa ta pral janm parèt an gwo ponyèt kòmsi pou m vin di hey Ezekyèl deyò bagay pou popilasyon tounen non. Se gwo ponyèt sa ki koz zòn nan kraze wi. Se tout bagay sa yo, ipokrizi sa yo. Non, jounen jodi an, ann mete yo de kote. Nèg a zam yo, nou wè sa n fè deja. E pitit twazyèm nan nou ye. Nou konn jan twazyèm nan te konn fonksyone. Nou te konn pase Kafou Fèy tou. Nou gen fanmi nou te konn pase. Mesye, jounen jodi a pa t Kafou Fèy ankò. Mwen m ap mande nou pou nou pran konsyans. Bay popilasyon an chans li. Paske se pa popilasyon an ki mete zam nan men nou, ki mete nou nan sitiyasyon jan nou ye an. Kijan w santi w lè w vini wè zòn nan nan eta sa? Bon, e pitit zòn nan m ye. Lè m antre nan legliz Caridad, lè m fè zòn nan avè nou, mesye, m wè pa gen zòn ankò, pa gen zòn ankò. E tout moun sa yo k kouri kite zòn nan, yo vin tounen timoun devan pòt kay zanmi, paran. E pandansetan moun nan te gen kay li. Jan m di an, se yon bagay ki pase l ye deja. Yon sèl bagay, mesye a zam yo, konsyans. Tanpri, tanpri. Garanti an. Se ke se retire nèg a zam ki nan zòn k ap flannen nan zòn nan, epitou pou popilasyon an ka gen konfyans pou l tounen vin viv lakay li. Èske Ezekyèl fè pati de Viv Ansanm ki ap pwone yon revolisyon anndan peyi a? Non. Se sa fè m ka di non. E m te anndan prizon, e pandan m nan prizon m tande Viv Ansanm. Men Ezekyèl, men ki moun Ezekyèl ye? Tout bagay ki bon pou peyi a, Ezekyèl ladan l. Tout bagay ki pa bon pou peyi a, Ezekyèl pa ladan l. Nou ka wè lè yo te arete l, nou te wè popilasyon ki te pran lari. Si sa ap di de mwen an, e sa m te ye, m pa kwè popilasyon an t ap mande pou yo libere m, t ap pran lari. Non, yo te ka pran lari, yo t ap di kondane m. Ou konprann? Se pa pou liberasyon m yo t ap pran lari. E jounen jodi a nou wè aprè arestasyon m, men sa zòn nan devni.